Eskize m, m ap di verite. Verite, la vérité n'est pas bonne à dire. Men la vérité, c'est la vérité. Si nou pa vrèman grangou, nou menm k ap jere peyi sa, fò n pwouve l. Nou pa gen sosyal. N ap fè yon peyi, nou gen tout kalite chèf nan peyi a. Nou gen tout kalite minis nan peyi a. Nou gen plis minis ann Ayiti ke tout gran peyi sou latè, ke Etazini, ke Lalmay, ke Angletè, ke Larisi, ke Lachin. Nou gen plis minis pase yo, wi, m tande gen minis san pòtfèy. Gen yon lòt minis ki rele minis de dyaspora. Minis, gen yon lòt minis yo te envante minis dè pov. M poko janm tande minis sa yo nan okenn peyi non. Yon grenn ministè ki fè tout sa yo ke nou repete la yo, ki konsène de la sosyete, se ministè dè zafè sosyal. Se responsabilite sivik e moral li. M pa vin pou m montre nou m konnen, m pa konn anyen, men m ap di nou sa ke m aprann nan lavi. Paske si nou te konnen vrèman, m pa kwè nou t ap trete peyi nou nan eta sa. Nou t ap trete pèp nou nan eta sa. Sa fè m mal. Vyann pa ka pouse sou mwen. M pa gen pwoblèm manje, m pa janm ka gwosi. Lè m di, yo di m seksi, li fè yon stil. Men gen yon pwoblèm dèyè l, kè m pa kontan. Kè m pa kontan. Jan n ap viv la, kè m pa kontan. Malgre m di nou m renmen nou, m di nou an nou youn renmen lòt. Ke sa k ap dirije, ke sa k p ap dirije, ann panse o pli peti, ann panse ozot. Dayè, nou se premye pèp ki kreye pwòp zenglendo nou. Nou se premye gouvèneman sou latè ki kreye pwòp asasen nou. Nou tèlman kreye yo, nou fè yo travay pou nou. Nou kreye yo, wi. Kijan yo kreye daprè nou menm? Ti mesye sa yo. Se dezesperan. Yo grandi depi nan 5 an y ap lave machin nan lari a. Yo voye labou sou yo. M konn ap gade yo. Sa fè m mal. Yo meprize yo. Y ap pase twal sou machin pou 1 dola. Gen moun ki tchipe yo. Nou pa ankouraje yo. Nou meprize yo. Yo pa janm jwenn moun ki sere yo nan bra yo. Pa janm jwenn moun ki di yo renmen yo. Nou panse ke yo pral renmen nou demen? Nou panse ke yo pral renmen moun demen? Mesye, nou kreye pwòp kriminèl nou. Nou kreye pwòp asasen nou. Nou kreye pwòp delenkan nou. M panse nan tout peyi, gon bagay ke yo fè pou yo evite derapaj sa yo, deriv sa yo. Yo ankadre timoun kou granmoun. Bon, nou menm menm nou gon pwoblèm ni avèk ni timoun, ni jèn gason, ni granmoun. Imajine w ke si se nan peyi m ke m pral fè vyeyès mwen, m pa t ap gen pansyon, m pa gen anyen, malgre ke mwen bay tout kouraj mwen pou peyi mwen nan domèn ke m ap evolye a. 40 ans de carrière, 31 album lanse, byento 32. Men rezon ki fè ke m chante, se paske m gen bagay pou m di. Konsyans ke m gen an, m gon konsyans ki pèmèt mwen chante jan m ap chante a. M gon lanmou, m gon desterite sou lanmou e lavi e la valè dè choz. Se vrè ke m pa renmen politik. Paske si m te wè politik la te bèl, jan ke l se yon syans ke li ye nan peyi sivilize yo, m panse ke m t ap yon politisyen. Men m pa t ap yon politisyen ki vin chache kòb paske m t ap mache pye atè. M pa t ap yon politisyen paske m te grangou nan mizè pou m al pran yon men sòl. Non. M ta pral ap vin avèk yon objektif pou m nan vil kote m ye a, pou m fè l tounen yon vrè vil. Se responsablite sa ke m t ap genyen. Jan m wè bagay ap fèt la, m petèt m pa nan jwèt, m pa nan sou teren an, m pa kritike. Paske m pa konn ki rezon k fè ke yon nèg chèf nan vil ou pou vil la, li pa gen limyè, li pa genyen dlo, li pa gen anyen epi pou lavi kontinye. M poko janm konprann. Se sa, se tout sa yo fè m pè. Se sa k fè m pa renmen politik. Paske politik se yon valè enpòtan pou chak èt imen, pou chak sitwayen nan peyi li. Depi l gen yon bagay a ofri. Depi w gen yon bagay a ofri, ou ka fè politik. Men pa al nan politik pou al pase moun nan betiz, pase peyi w nan betiz, pase pèp ou nan betiz. Se pa konsa, nou p ap fè politik. N ap chache lavi. Di n ap chache lavi, n ap chache lavi miyò pou tèt nou, men nou pa janm bay pèp sa a menm yon pen. Le pays est pour le peuple. Si le pays est pour le peuple, le peuple ne disparaîtra jamais de sa terre. n ap fè kont deriv nou, pèp la ap toujou kanpe ap gade nou. L ap tann nou nan 60 an, 70 an. L ap tann nou, 80, 90. Nou pral rele anmwe nou granmoun, gade y ap fè yon granmoun. Mesye fè atansyon, fè atansyon. Nou wè sa k te pase dans le passé. Memwa nèg pa fidèl ditou. Tout sa k te pase, depi li pa sèvi nou yon leson, li ka repwodui ankò. A se nivo, pèp ayisyen, an nou leve kanpe. An nou pale de lamou. Lè m ap pale de lamou, m pa pale nou lanmou sou kabann, paske m konnen nou toujou sou sèks. Se pa de sèks m ap pale. Se lanmou. Youn renmen lòt. Se sèl fason ke nou kapab, se sèl fason ke n ap kapab sòti kote nou ye a. Ann sispann gaspiye kòb leta. Leta, peyi a e pa pou nou sèl li ye, se pou le pèp. Pèp la ba nou jere peyi a pou li. Epi nou fè kòmsi peyi a e pou nou li ye, nou chache, nou gaspiye lajan jan nou vle, nou foure men nou nan kè, pa, bon pa gen yon kès leta paske Ayiti pa menm yon bank bòlèt jan ke nou, nou, nou gaspiye lajan ladan li, jan nou vòlè lajan ladan li. Nou pa ka fè l konsa. M pa di w nèg sou non djòb ou pa manje ou pa de bon nivo ke w rive ou pa ka desann ankò se vre. Men plimen poul la pa kòche l mesye. M pa gen anyen avèk nou, m pa anvye de sa nou gen, nou posede. Mwen, mwen viv ak sa m gen, m se yon milyonè k chita k ap pale avèk nou la. Yon milyonè 100 milyon. Talan m, kapasite m, si nou te ankadre moun, jodi a e pa pale sèlman m t ap pale, m t ap gen inivèsite m t ap konstwi ann Ayiti, m t ap gen lopital m te ka fè. Petèt menm si m pa ta ka fè l nan tout peyi a, men m t ap fè l nan kèlke vil. Avèk talan m, m pa ta bezwen nan vòlè. Men nou pa ankadre moun. Se vòlè n aprann moun vòlè sèlman paske otomatikman, si m gen yon timoun, m gen 3 pitit, epi se gwo vòlè ke m ye. Epi chak fwa m pral vòlè, m fè yo pote bokit, pote manchèt, pote kòd, pote zam. M vòlè avèk yo depi a laj de 6 an, 7 an. Lè yo vin gen 20 an, yo vin espesyalis nan vòlè. Èske si yon jou, si yon jou yo ta al vòlè pa egzanp, èske m ka, yo kenbe yo, oubyen yo tiye youn? Èske m ka repwoche yo paske mwen k aprann yo vòlè? Otomatikman papa, papa a se vòlè. Tout pitit la se vòlè tou, tout pitit pral vòlè, pral nan vòlè. Paske papa a reyisi nan vòlè. Tout moun se yon viris li ye. Lè se tèt ki fè yon bagay, ke a ap swiv li. An nou bay yon, an nou bay yon lòt egzanp non mesye. Nou gen konbyen tan, nou gen dèzane n ap fè bagay sa yo. An nou bay yon lòt egzanp. Mwen di nou ke m pa politisyen, lwen de la. M se yon sitwayen peyi mwen ki renmen peyi m. M prè pou m mouri pou li. Domaj ke m pa genyen, m te ka trase yon egzanp mwen menm wi. Men m prefere preche nou pito. Preche nou la byenseyans, lanmou, la charite, le respect, savoir vivre, savoir faire plaisir aux autres, être juste. An nou, an nou pa kite lajan fè nou fè betiz. Lajan pa tout nan lavi. Fyète yon moun se pli bèl bagay. Fyète. Jodi a m ka pale avèk tout moun avèk la bouche ouverte. Paske m viv kankou bèf. Lè m gade nan katya mimi sa, katya boumbe sa, jan n ap fè l la, nou pèdi valè nou, nou pèdi pèsonalite nou, nou pèdi diyite nou, nou pèdi entegrite nou, nou pèdi tout sa ki te, ki lò nan lavi nou, respè nou. M renmen nou tout, malgre m ap pale, petèt m gen mo ke m ka di ki ka touche kèk moun ki konsène oubyen petèt pa. Paske lè yon moun enkonsyan, ou pa janm touche. Lè w enkonsyan, ou pa gen pèsonalite. Lè w enkonsyan, ou pa gen larezon. Lè w enkonsyan, ou pa genyen lacharite. Lè w pa gen konsyans. Mwen menm pèsonèlman, m vle rann nou sèvis. Jan nou prale a, se konsyans ke nou pa genyen. M gen yon magazen ke m ap fè Kabarè. M ap fè youn Okap, m ap fè youn Okay, m ap fè youn Tigwav, m ap fè youn Laplèn, m ap fè youn Senmak, m ap fè youn Gonayiv, m ap fè youn Miragwàn, m ap fè youn Grangwav, m ap fè youn Leyogàn, m ap fè tout kote ki gen moun, m ap, ki, moun ki vil ki, moun ki gen nan komin, seksyon riral e kominal yo, yo pral achte nan vil ki pi pwòch yo. Nou ta renmen konn sa m pral vann ladan l? M p ap vann li non, m ap, paske nou tèlman gen bezwen sa m pral vann nan, m pa ta, m te vle vann li. Paske pou jan nou ye a, se vann pou m ta vann nou, pou m ta fè milyon pa m nan avè nou. Men m ap fè nou kado l. Nou ta renmen konnen? Nou si ke nou ta renmen konnen? L ap bon pou nou anpil wi. M pral vann nou konsyans. Lè w pa gen konsyans, se achte w achte l, men m ap fè nou kado l. Pou n aprann renmen pèp nou, renmen peyi nou. Fyè de fè. Lè m ap gade Etazini, se yon pèp ki si fyè de peyi li. Malgre se yon peyi kapitalis, men m ap di nou yon ti anekdòt, m ap ba nou yon ti anekdòt de peyi sa. Malgre se yon peyi kapitalis, se money talk, etc. Walk, m pa bezwen repete l. Ebyen l gen sosyal andedan li. Dayè, daprè konstatasyon pa m nan Etazini, moun ki nan binèt sosyal yo, sa k rele welfare a, yo pi gra ke moun k ap travay. Yon fi ki gen 4, 5 pitit, li genyen yon full, yon, m pa konn non bagay sa non, yon kat yo ba li, m pa konn non l. Yon kat yo ba li pou l manje pandan yon mwa avèk 5 timoun, 6 timoun. Toutan l gen plis timoun, li gen, kat la gen plis mwayen ladan li. Ou konn sa k fè l fè sa? Nou ta renmen konnen sa k fè ke Ameriken fè sa? Se pa sèlman Ameriken ki fè l non, Lafrans fè li, Laswis fè li, Laswèd fè l. Lachin gen bagay ke l ofri tou a pèp li. Larisi gen yon fason l aranje l tou. Rezon k fè Ameriken kreye sosyal andedan kapitalis la, se paske kote gen gran nèg, kote gen nèg ki gen lajan, kote gen boujwa, yo pa aksepte moun ap fè manifestasyon nan tèt yo, ap kraze boutèy, kraze, boule faktori, boule bagay, yo pa vle sa. Otomatikman ou kite pèp ou nan grangou. Bon l ka kraze menm syèl la, w pale faktori, w ap pale limyè, w ap pale kay, w ap pale. Se kite nou, se nou k koz pèp la rive kote l rive a wi. Yon pèp k ap soufri. Okontrè pèp sa se pi gwo pèp ki gen sou latè. Nou pa t sipoze egziste ankò kòm moun. Si pèp ayisyen te mechan vre. Pèp la wè nou, se nan vil la nou ye, nan peyi a nou ye. Pèp la pa mechan, li pa fè nou anyen. N avèk gwo machin nou, n ap flannen, n ap bagay. M konprann lè yon nèg te nan soufrans, lè w vin gen lajan nan men w, ou vin bliye, ou vin pèdi larezon. Lajan pa sipoze fè yon moun pèdi larezon. Paske n ap kite pitit, pa bliye non, n ap kite fanmi dèyè, n ap mouri kanmenm. M pa konn ki lè m prale, men nou tout prale. Ke m mouri jodi a, nou tout pral dèyè m. Ke nou mouri jodi a, mwen m pral dèyè nou. An nou fè le byen. Ann aprann fè le byen. Ann aprann, an nou repanse lavi, ann kreye yon sosyete. An nou fè yon nouvèl sosyete non. Li konplike? Lè nou, lè kòb peyi a fèt, se pou pwoblèm peyi a pou l jere. Li pa ka ap regle pwoblèm pèsonèl nou. Li pa jere peyi konsa. Etazini, yon nèg ki nan yon djòb leta al vòlè 60 dola, 100 dola. Nan nenpòt pòs li ye a, depi sistèm nan dekouvri l vòlè 60 dola. Yo pap pann li, yo pap tiye l, men y ap ba l 150 an prizon. A 60, pandan l gen 50 an, wi, l ap pran 150 an prizon. E nou konn lavi nèg pa tèlman long. Si w fè 60 an ou 70 an, konnen se yon mirak li ye. Pase van antre nan zo nou. Mechanste rantre nan tout brenn tèt nou. Nou pa ka ret, nou pa ka viv lontan. An nou fè yon peyi non mesye. An nou fè yon, an nou kreye yon sosyete. An nou fè yon nouvèl sosyete. L ap bon pou nou tout. Kote pèp nou p ap bezwen al nan Chili, li p ap bezwen al Brezil, li p ap bezwen al kote moun ap fè l pase mizè, li p ap bezwen al, li p ap bezwen al Bahamas. Li p ap bezwen al nan peyi petèt ki menm pi mal o nivo de, pi mal nan sa k rele, m bliye mo a wi, nan sa k rele, pa deviz non, kèt m bliye mo sa a wi, resous natirèl. M tande nou gen gaz nan bouch blan, m tande l. M tande nou gen lwil, nou gen iranyòm, nou gen plitonyòm, nou gen yon fè, yon metal ke lemond ap chèche ki presye. Blan fè nou ap fè makak, youn ap fè ti pil gwo pil. Yo di, gen nan jwèt yo batize jwif. Mesye, si nou chita, nou met tèt nou ansanm, yo pap ka divize nou non. Nou pa di blan, nou bezwen blan paske li gen konesans pase nou, nou bezwen blan. Nou bezwen l. L ap vin eksplwate pou l, avèk yon kondisyon pou l devlope peyi nou ba nou, pou pèp nou sot nan mizè. Se sa nou pa ka fè a wi. Kot sa nou pa ka fè la? Si nou rele lemonn antye, nou di nou bezwen sekou, nou bezwen yon lòt peyi, yon lòt pèp, nou ka fè zanmi a tout peyi sou latè. Nou rete nan yon kwen, n ap kofre. N ap kofre, epi nou poko wè si se nan betiz y ap pase nou. Blan p ap vin fè anyen pou nou si nou pa ba l yon dil. Paske gen nèg m wè, lè yo wè blan, tèt atè konsa yo rete. Yo pa ka gade blan nan je. Ou pa ka dirije si w pa ka gade blan nan je. Paske blan li menm se yon bagay li vin pran nan men w. Fò w kale je w pou w mande l sa w bezwen an tou. Men si se yon grenn nèg k al mande blan, lòt sousou pase pa dèyè. Fò n kite sousou. Fò n kite trayizon. An nou chache gen menm objektivite, menm vizyon, menm panse. Se sèl fason nou ka jere yon peyi, wi. Fò n gen yon ideyoloji, fò n gen yon kote nou vle ale. Kote nou prale ale nan lanmè mwen n ap tonbe, reken ap manje nou. Nan tout sa ke m t ap di nou jodi a, nan segman sa a, si nou wè m pran chemen televizyon pou m pale avèk nou, se paske j'en ai assez. Si m pran chemen televizyon pou m pale avèk nou, paske mwen chante pou nou, mwen di nou verite, mwen di nou tout kalite bagay, se kòmsi m ta di w, se yon pakèt moun soud nou ye. Jodi a, mwen pran chemen de la parole, m pa chante, m ap pale avè nou. Paske m ta renmen nou sove. M ta renmen lavi nou chanje, sa t ap fè m pi byen. Ou imajine nou, 40 ans de carrière, si m te gen yon pèp, pèp sa a k t ap viv byen, ki te gen menm pouvwa dacha, m t ap youn nan pi gwo milyadè, epi kòb sa t ap ret nan peyi a ankò wi. Si nou pa aprann fè moun milyonè, se vòlè n aprann moun vòlè, nou p ap janm gen yon peyi. Nou kite egzanp vòlè pou tout jenerasyon k pral vini. Mesye, ann chanje bagay sa a, tande. E nan mo sa a, nan dènye mo sa a, m ap di nou ke nou rive nan yon kafou kote ke si n pa trennen, si n pa pote n ap trennen, si nou kontinye nan vwa sa a. M renmen nou. M ap kontinye renmen nou. Mwen fou pou nou, m ap mouri pou nou. M pa konn kijan m ta ka fè ba nou kè pa m. M pa konn kijan m te ka fè pou m ba nou lanmou mwen. M pa konn kijan m ta fè pou m ba nou mon être, m ba nou ni. Si se mwen nou vle tiye pou lavi nou chanje, tiye m. M ap bay tèt mwen an olokos pou nou. Pou m wè, pou menm pitit mwen pa ta viv sa m viv, ak tout talan ke m genyen. Se nan goumen ak Satan ke m ye. Lè yo te konn ap pale m de Satan, lè m te piti. M te pè Satan, lè m wè nan nwit, m pè sot nan nwit. Poutan, lè m vin reyalize, m wè se lèzòm ki Satan. Paske bagay ke m wè n ap fè, manje moun, koupe tèt moun, rache moun, tiye moun tout lajounen. M poko janm wè yon Satan k ap fè l, n ap vin kraponnen moun. Sispann kraponnen moun avèk Satan, mo Satan. Satan pa egziste. Se nou menm menm ki Satan. Sa n ap fè ki mal yo. Ann kite Satan tande mesye. Tiye yon frè, tiye yon frè k ap revandike pou dwa l, li pa manje, l grangou. Men, nou kriminèl mesye. M ta renmen nou repanti. Repanti se pa al legliz non. Fè apèl a konsyans nou pou n ka vin imen. One love, m renmen nou amò.